telespektatris, yon gwo bonjou, bonswa pou nou. Sa pral depann de lè nou ap tande l la, e de ki kote ou ye. E jodi a, nou nan espas pwomo, emisyon ki toujou pote pou lakay ou pa Jonas Ti Reji. E jodi a, li lesansyèl pou nou menm prezante w avèk toujou sa ke nou toujou vini kòm ribrik envite di jou nou. E jodi a, li lesansyèl e sou platfòm nan ansanm avèk nou. M kwè ke li pral idantifye kiyès li ye. E sè si ke nou deja, tout moun ki deja ap swiv, deja nou di yon gran remèsiman pou travay ke ou menm ou deja reyalize ansanm avèk nou, ou pèmèt ke nou grandi. E jodi a nou sou kanal TV Michel Production. Deja nou diw mèsi, ou menm ki pèmèt ke nou grandi e pèmèt ke emisyon sa rive pi lwen, se gras a ou. E avan ke nou kòmanse show a, nap toujou di ke Espace Promo se yon emisyon ki toujou gen enfo kilti, prezante atis yo, kèlkeswa kote ou ye. Jodi a nou avèk atis Franklin Love avèk nou nan studio a. Sa kap fèt, kòman ou ye brother? Anfòm avèk Jezi, animatè pa m, ke m santi m trè kontan ankò yon fwa pou m twouve m nan studio Michel Production pou m vin bay nouvo pwodui ke m genyen yo. Ok, se trè enpòtan e pou nou menm genyen w anndan studio nou jodi a, yon fason ke pou nou menm konnen vrèman jodi a sa k ap fèt, se yon dènye, kòmsi yon dènye kòmsi, kòman m ka di sa, yon kòmsi nou pral nan fen e pou ane 2020 an la, m kwè ke jodi a n ap pran yon ribrik ansanm avèk ou kote ke ou gen nouvo e pwodui ke ou konnen ki fenk sòti la, ki nan studio, e sè si ke ou pote pou moun yo la k ap swiv nou, e m konnen l ap pase trè enpòtan pou nou menm gen enfòmasyon de sa k fè aktyalite de mizik ou genyen ki fenk sòti la. Mizik ki fenk sòti a, bon, malgre l poko sou rezo yo, men tout moun konnen se Lanmou 9, paske nou fè lanmou se plis pasyans, nou fè lanmou pap fini, men kounye a se yon kesyon de lanmou 9 pou moun ki renmen yo. E se sa k fè m pral ba w yon ti kras ladan l. Bon, m pap ka ba w tout non, paske m pap ban nou manti, lanmou sa twò nèf nan men m, m pap ka ban nou tout, men m ap ban nou ti bagay ladan l kanmenm. Ok, ok. Se trè enpòtan e jodi a nou gen yon sou platfòm nan, m kwè ke moun yo pral viv ou e nan reyalite ke mizik ou an e sou kisa mizik ou an prezante jodi a, mizik ou an sa vle di kisa? Lanmou 9. Ok, Lanmou 9, medam mesye e nou pral viv trè byento e byen rapid avèk nou Fanmi Love, jisteman ke fè manèv teknik yo m kwè ke wap aranje sa pou nou. Nou genyen sou plato a la avèk nou Fanmi Love e sè si ke nou pral prezante l konsa e konsa nap toujou fè l e anndan kanal TV Michel Production e nap toujou prezante yon atis e chak jou pa semèn e sè si ke se sa kap toujou prezante e ou menm kap swiv ansanm avèk nou deja nou diw mèsi e pou kòmantè w pou analiz ke ou menm ou toujou panse e pèmèt ke nou rive pi lwen ou panse pou kanal la grandi se chak fwa ke ou lè ou klike e sou ti bouton klòch la ou fè nou avanse pi lwen deja nou diw mèsi ou menm kap swiv sou kanal Michel Production avèk nou Fanmi Love nou pral swiv sa kap fèt la ok jisteman ke nap tann ou Fanmi Love sak pase kòman tout bagay ye m kwè ke ou deja prè la tout bagay ok. M deja prè. Ok nou pral demare Fanmi Love jisteman ke Nou menm kap swiv e chè telespektatè telespektatris nou kwè ke deja nap viv la e jan nou wèl la se konsa ke nou pral kòmanse avèk nouvo prezantatè avèk atis pa nou an se Fanmi Love ok nou pral tann ou. Bon mizik la m pap baw manti mizik sa se pa yon mizik kòmsi ke lè map jwel m jwel konsa paske si yon moun pa renmen m pap baw manti m pap jwel pou ou Men ou menm ki renmen, ki damou konn sak gen nan renmen, sak fè m pral jwe lanmou 9 pou ou, epi lè m fin jwe lanmou 9 map baw yon ti bagay de tout kote m pase se san kap koule paske nou bwase tout bwòs yo nou menm. Ok ok se trè enpòtan e pou m diw vrèman m pa fè yon twòp analiz sou mizik ou a m kwè ke se lè ke fan yo kòmanse tande l lè m tande l tou m gen kesyon pou m poze w alò ke m vrèman ba yon ti koute ba yon ti koute m kwè ke nou deja prè la hein. Franklin Love, Lanmou 9. Sa se Franklin Love wi la. Lè ke nou renmen vre, gad kòman vi a bèl. Lè ke nou damou vre, gad kòman vi a bèl. Lè ke nou renmen vre, wè yon reyalite e nan lanmou ki enspire w de mizik sa. Sa ki enspire w fè mizik sa menm? Bon, fò m di w sa byen, s on ti bebe m genyen ki tèlman bèl la, k ap ban m anpil love, se sa k fè m fè Lanmou Nèf. Paske lanmou se plis pasyans lè m te fè l. S on kou m te pran nan lanmou. Lanmou p ap fini. Sa k fè m fè l, se pou m demontre ex mwen lanmou p ap janm fini pou mwen, men Lanmou Nèf la, la m fè l, se pou m montre ex mwen ke m gon bebe sou kè m, ke m lanmou tou nèf pou mwen aktyèlman la. Ok, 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 se trè enpòtan e jodi a vrèman pou nou e tande mizik sa e vrèman m tande anpil moun ap pale de mizik sa e vrèman jodi a vrèman ou prezante nou anndan studio e lè m ap tande e kòman ke ou menm reyalite mizik sa e ki di ke Lanmou nèf e sè si ke reyalite ki gen nan relasyon sitou nan santimantal e sè si ke m konnen vrèman gen yon fason ke ou menm ou kapab di vrèman mizik sa touche w, fè reyèl e sè si ke se sa k pèmèt ke ou pouse mizik sa reyalite nan lè a. S on bagay konsa. Ok, ok. Se trè enpòtan. M kanpe mizik la men m panse ke kounya la ou enfòme nou, m kwè ke kounya ou pral toujou kontinye E sou rit la, m kwè ke se trè enpòtan, pèfòme an live jisteman ke se sa n ap toujou fè e m kwè ke nou ankouraje jèn talan e pa bliye ou menm k ap swiv sou Kanal Michel Production se sa ke nou menm nou vle e pa bò isit e sè si ke yon jèn ki gen yon pwodui konsa e vann yo e ou menm k ap swiv ou kapab kòmante e pou jan atis la kòmanse a m pa konnen si toutfwa ke ou menm gen yon bagay ke ou t ap di anplis e si toutfwa ke nou menm jan l lage a èske nou renmen l. Si nou renmen l bal yon ti like e si nou menm nap kòmante tou, deja atis sa fè mizik la, m pa konnen si toutfwa ke nou enterese analize e sa ke li menm li pwodui an. Jisteman ke map kite nou viv mizik la, nap tounen talè. Bon, gade, kòm ou di m konsa ke m gentan te kòmanse lage sou mizik la, èske m mèt moudo mizik la tèlman pa m toujou kontinye kite l ale oubyen retounen l? Non, ou mèt retounen l. Retounen l? M t ap kite l ale pito, wi. M moudo kèk mòd mizik la. Wadler Love, la nan vil la. W ap wè l tout tan. Lavi sa bèl wi oh. Mezanmi, nan Michel Production, yon jou premye lo, pral gen bagay wi la. Let me go, let me go, let me go. Paske wè nan mizik sa, ou pral oblije pran mikwo sa, refren ou pral ede m fè l. Paske si s on kote m t ap jwe, si s on kote m t ap jwe, an e m pi bon. Paske m pa ka anndan Michel Production la pou w pa aprann chante. Degaje w aprann chante. Kwè la m pral lage l, ou pral di cheri doudou mwen. Ok, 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 avèk nou, e jan m te di w li a, chè telespektatè, telespektatris, e jan m t ap di w li a, se te avèk nou, toujou avèk nou, e Fanmi Love ki t ap met cho, met plezi, e jisteman ke se yon fen ane li ye, e se konsa nou panse, e pou nou pèmèt ke nou grandi avèk atis yo pa bò isit. M pa konnen kisa w panse, e de pwojè sa ke nou menm nou te pandan fen ane a, pandan a nou jis mete yon posiblite pou atis yo vin pèfòme ann. Sa w panse? Bon, mèsi Reji. Mèsi Reji ke. pou bèl bagay sa n ap fè nan fen dane a. E mwen menm, m te lakay mwen, m ap gade show a, m wè show a tèlman te move, show a tèlman bèl, fòk m te oblije pase nan show a la, vin depoze sa m pral ba nou la, paske se yon bagay, m wè show a tèlman move, bon, m menm mande reji, m di, ki sponsò nèg sa yo gen an Repiblik Dominiken pou nèg sa yo fè yon travay konsa, paske m p ap ba w manti, li pa ti travay piti li ye, mwen menm lè m ap gade lakay mwen travay entènèt ke m wè travay n ap fè a. Men pou m pa pèdi tan, fò m tou lage pou nou, paske lè m gentan an cheval la, paske m pral jwe yon kote la, m p ap ka anpil tan ankò. Bon, yon ti tan tou piti, m ap gentan pase mizik la pou nou tande. Ok, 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 mèsi. E Fanmi Love, e ou konnen vrèman objektif la li laj anpil e se sa nou menm nou vle. E nou pa gen twòp sponsor non, jan w ta panse. Sa vle di ke vrèman se jèn ki vize ansanm, pèmèt ke nou kapab grandi avèk sistèm sa e pèmèt ke nou menm nou gen platfòm sa e sou tout rezo sosyo yo. Ou menm kapab ankouraje sistèm nan. Sa vle di ke ou menm antanke atis ou vini la, ou ankouraje nou e sa antouka nou di w mèsi e di fè ke ou menm ou te chwazi e pase nan show sa e m kwè ke ou se youn nan atis ki toujou pase nan show sa e m kwè ke vrèman n ap toujou ka kontinye gen lòt atis vini pèfòme. M pa konnen si toutfwa ke ou menm ou wè li enpòtan pou w jije l enpòtan pou w di ankouraje avèk lòt atis ki enterese vini pèfòme e nan stil sa yo. Bon, whatever kote w ye, ou ka fè l sou entènèt, ou ka fè l sou Sendomeng, vin la nan estidyo a menm pou vin pwouve talan w. Paske si jodi a mwen menm m pase, m vin pwouve talan m, e paske m wè twò gwo travay ap fèt ki fè m pase nan estidyo a vin pwouve talan m jodi a. Nou gen anpil talan, ok, nou gen anpil talan, men sèl bagay, vin pwouve yo. Sa m wè n ap fè an Repiblik Dominiken an la, e pa ti bagay piti ke l ye. Anpil respè pou nou. E tout Ayisyen k ap viv travè mond lan, anpil respè pou nou. Tout atis ayisyen, anpil respè pou nou ki ap devlope talan yo, anpil respè pou nou. Ok, ok, mèsi e Fanmi Love. E jodi a nou te vrèman kontan pou nou te genyen w nan show sa. E n ap di chak grenn moun ki deja ap swiv nou sou kanal Michel Production. E san nou pa bliye, n ap salye chak grenn moun, espesyalman Ayiti, ki aletranje, ki Brezil, e ki fè chwa de kanal sa. E lesansyèl, m p ap ba w manti, e nou se kè l, e nou se yon fanmi pou nou. E lè nou retwouve ke atravè de medya, e nou pran de desizyon pou nou menm mete e jèn yo an valè, se sa fè ke nou menm nou gen objektif la, valorize talan e jèn yo e pa bò isit, e se sa fè ke nou antanke medya, nou pran desizyon e pou nou menm avanse avèk objektif sa. E nou se, m panse ke nou menm e ki deja Ayiti e ki ta renmen entèveni, e nou kwè ke n ap pran yon fason ke pou nou menm a entènèt gen de bagay ke nou kapab fè, e pa sèlman la ou la, nou kapab Ayiti, nou kapab entènasyonal, nou kapab Brezil, nou kapab Chili, sa vle di ke gen de posibilite pou la ansanm avèk nou. Deja nou di yo mèsi, e si toutfwa ke ou gen yon ijans, ou pa oblije frape, jisteman ke nou konnen vrèman, li trè enpòtan, e pou nou menm konsa, avèk kanal sa a, ou kapab pèmèt ke nou grandi avèk nou, e soude nou, pataje e kòmante e like e kòmantè, se si ke sa pral pèmèt ke nou avanse pi douvan. Bon, ke fanatik mwen yo, ke mizik la deja prè, nou pral tande l nan ti tan la, paske pa gen tan ankò, gon pakèt pakou nou gen pou n al fè. Nan ti tan la, ou pral tande mizik la ke animatè reji avèk nou, ban m ba w yon ti tan pou m kapab chèche mizik la. Ok, ok, deja men se konsa ke nou menm pral met fen an, deja nou sou kanal la, e deja nou menm, se konsa ke nou te vle prezante avèk atis sa, e lè a deja rive sou nou. Medam, mesye, nou pral met fen, e vrèman, n ap kite yon dènye, e ke atis sa te mande nou chante, nou p ap chante non, n ap just fè solo ansanm avèk ou, e vrèman pou nou menm met fen avèk show sa jodi an. E se si ke ou menm ki avèk nou, ta renmen patisipe, kontakte Michel Production e avèk nimewo ke ou jwenn anba live la, m kwè ke w ap patisipe nan show sa ansanm avèk nou. Avèk nou pral mete yon dènye e ribrik ansanm avèk atis sa, jisteman ke ou deja prè, hein? Ou pa deja ok? Ok, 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 frè. Fadley Love, m ap fè fota. Yo baby, sa tou nèf. Lè de moun renmen vre, gad kòman vi a bèl. Lè de moun damou vre, gad kòman vi a bèl. Lè de moun renmen vre, Sa se lanmou nèf la wi la. Oh! Moun ki renmen papa, moun ki damou, sa k pa damou yo, yo pral gade jan sa k damou yo pral byen pase wi la. 2020 an, si w te mal pase l, 2021 an, bon bon ti menaj pou byen pase. M ap di w cheri, sa se mwen menm pou. Bon, gade, wè fèy kokoyé sa k pral tonbe la, wè sa k pral tonbe la, nou menm nan Michel Production, wè 2020 an, moun ki pa t damou, 2021 an, sa k pa t damou, yo pral damou, pandan Fall in Love, Reji pral fè bagay, gade. Bon, m poko kite l la, m poko kite l non. Gade, gade, gade sa nou menm nan Michel Production nou konn fè. Nou konn danse, nou konn chante, nou jwe foutbòl. Michel, gade, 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 pull up, pull up, pull up, pull up. Gade, wè sa k pral fèt la. Reji, ou pral resi pran mikwo, ou pral kanpe. Ou pral ede m di, Michel Production, w ap toujou devan. Èske w prè pou fè sa fèt? Tande, tande, tande. Jisteman ke nou pral met fen avèk show a. Alò ke ou konnen vrèman, si m ap chante la, m ap pran plis moun pase w. Deja, moun k ap swiv yo deja, yo konn chante pase w. Non, e pa vre, e pa vre. Mizik mwen pa, m pa ka di yo konn chante pase m. Èske w prè, èske w prè pou di a fèt? Michel Production. Paske ou konnen, gade, kay la deja cho. Epi ou konnen, fò nou ale, fò nou ale paske fanatik yo gentan di m men pèp la ap tann mwen. Ok. Jis pou Takana m pwale la. Ok. M pral jwe jis pou Takana. Non, tande, tande, poze, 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 poze. Poze sa. Ok, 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 ok. E m p ap ba w manti, m pi byen chante pase w, m pi byen konn danse pase w. Moun yo gentan wè sa tou, reyalite a, e m pi byen pase pase w. M kwè ke tout kòmantè deja fèt deja, yo wè reyalite a. On atis ap chante, m pi byen pase pase sou stage la. M p ap ba w manti, e deja n ap met fen avèk show a jodi a, paske ou konnen vrèman, e tout bagay gen yon kòmansman, gen yon fen. Jodi a, nou pase avèk ou konsa, men si m ta di n ap fè vibe, m p ap ba w manti, m tèlman cho la, e m p ap ba w manti, m santi m vrèman, vrèman apresye talan w, e se ke ankouraje e pèmèt ke w grandi, se sa ke m ka ba ou, respè a, e ankouraje nan pwodui mizikal ou yo, e se ke sa va pèmèt ke w grandi nèt ale. E se ke pa bliye espas Michel Production la pou ou nèt ale, e pèmèt ke ou grandi pou fen ane a, e pou ane 2021, nou grandi avèk ou. Deja nou di w mèsi, mèsi difèt ke ou te avèk nou nan show Espace Promo. Deja nou di, chak grenn moun ki t ap swiv avèk nou, pa bliye se emisyon pa w la ki te pote pou ou pa Jonas Ti Reji, n ap kwaze pou yon lòt videyo. Bye, ciao.